M ta renmen w gen memwa. Ou konn poukisa m ta renmen w gen memwa? M ta renmen w gen memwa, gon byenfè yon moun te fè avè w pou pa bliye. Gon kote yon moun te pran w, gon bagay, gon jès yon moun te fè avè w. Menm lè jodi a ou gen sesi, ou gen sela, men premye jès la m ta renmen w pa bliye. Men gen de moun nan vi w se pou l ret yon tach endelebil. Ou menm ki manje manje bliye. Ayisyen gon defo tan pou l gen rapèl pou l sonje sa moun fè pou li, li pito enmi a moun nan. E map di w sa aswè a, gen de moun nan lavi w menm si tout moun te di l malveyan, men ou menm pou sa l fè nan vi w, ou menm, li malveyan pou tout moun men pou ou l papa w. Menm lè tout moun ta reyini ap denigre l, men ou menm lè w sonje moun sa, sa l te fè pou ou, menm si w pa moun, Gen moun ou wè kap mache, se rad li met sou li men li pa moun. Paske gen de chyen ou bay manje 3, 4 fwa, epi depi l wèw li souke ke wi, gen ayisyen ki pi.